Bonjou tout moun, kòman nou ye? Mwen fèk fin fè ti prank videyo avè nou, mwen pral fè yon ti manje. Mwen pral fè yon poul tou an kè. Kounye a mwen di konsa, ah bon m fè videyo a pou nou wè jan m fè manje. Paske te gen yon abone, youn nan fanmi yo ki di konsa yo bezwen wè ki jan m vle fè manje. So jodi a m ap fè an poul an kè a pou nou wè jan mwen fè manje, paske m di nou, mwen renmen fè manje anpil, se yon bagay mwen renmen anpil. And mwen pral fè nou pou nou, mwen pral fè li pou nou. Si w poko abone a chanèl la, abone avè chanèl la. Vin yon pati nan fanmi an, pataje chanèl la avè tout moun ou konnen, zanmi w, fanmi w, frè w, sè w, hell, manman w, papa w, tout moun nèt. Pitit ou, tout moun nèt. Pataje chanèl la, m pral fè ti manje sa pou nou. M pa kache di nou, nan semèn sa m gen pou m chanje cheve sa nan tèt mwen. N ap la avè mwen, m ap fè ti vlog pou n ale nan store cheve avè mwen pou m fè cheve a pou nou. Pou nou wè tout bagay mwen di yo, se vre. Pou nou wè tout bagay mwen di yo, se vre. And mwen di nou mèsi anpil, chanèl la ap grandi. E pou nou kòmante, mwen renmen pale avè nou lè nou kòmante nan videyo yo. Sa fè kè m kontan anpil. Pa gen yon moun k ap kòmante pou m pa ekri ou back. Nou p ap fè sa, nou se fanmi nou ye. Se fanmi nou ye, pa gen yon moun k ap kòmante pou m pa al ekri li back. Paske lè nou kòmante, mwen renmen pale avè nou anpil, nou fè kè m kontan anpil pou m pale avè nou. Lè m di nou, m renmen nou anpil. M renmen nou anpil. And ann kòmanse fè manje a. Jodi a m ap use yon pakèt seasoning. M p ap fè li jan ayisyen, m ap fè li tankou jan ameriken fè li. M ap use yon pakèt spices. Mwen clean vyann nan avèk dlo sitwon, avèk sèl. Dlo sitwon sa bon anpil, so mwen pa bezwen mete sitwon. M konnen gen moun k ap di konsa, oh, ou ayisyen w ap fè manje san sitwon. Non, mwen use dlo sitwon, paske mwen pa vle ba l twòp sitwon pou l gen gou sitwon. 'Cause gen de lè w pa konn wè lè ou fè pwason, lè w kite pwason an twòp nan dlo sitwon, menm si w fè li, li gen fon ti gou sitwon ladan. So e sa k fè m p ap use sitwon, paske m gentan use dlo sitwon, ou wè li plen dlo sitwon, and then mwen use sèl la tou. And mwen pral use tout bagay sa yo nèt. M ap mete tout non yo, m pa konnen si nou wè yo byen. M ap mete tout non yo nèt pou nou wè jan mwen fè manje. So, ann nou kòmanse. M ap fè li tankou ameriken paske pou m ka prepare li pou nou manje, se li menm n ap manje pita. N ap manje li avèk yon ti makaroni, makaroni ameriken, and n ap manje l avèk yon ti mashed potato, ok? Mwen konn fè manje ayisyen, mwen konn fè manje ameriken, jodi a se ameriken n ap manje. So, ann nou kòmanse videyo a pou nou wè si m konn fè manje vre. Ladan yo nèt. Tout seasoning sa yo nèt nou wè a. M pral mete tout seasoning sa yo nan manje a. Mete paprika, mete paprika, wi, chili powder, nan paprika. Nou mete paprika, meat tenderizer. Ok, m pral tranpe manje a, and then pou nou kontinye. Jodi a m ap itilize crock pot la, yon moun ki te achte l ban mwen. Crock pot la, yon moun te achte l pou mwen lè m te, yon moun te achte l pou mwen lè m te fèk achte kay la, so se li m ap itilize jodi a pou mwen fè manje a. Manje a pral gou wi. Lè m di w, se mwen ki pou ta. guys, mwen fin fè manje a. Mwen pral retire vyann nan mete nan plat, mwen pral retire ti makawoni an, ti mashed potato a mete nan plat pou m ka montre nou manje a. Di mwen si nou renmen manje a, pa bliye pou nou abòne nan chanèl la, pa bliye pou nou pataje chanèl la pou tout moun vin gade, pou fanmi an vin gwo anpil. Mwen remèsye nou anpil, mwen renmen lè m fè videyo nou kòmante, nou pale avè mwen. Mwen remèsye nou, ban m al koupe vyann nan, ban m retire ti mashed potato, ti makawoni pou m montre ou. Pa bliye pou nou abòne nan chanèl la, pa bliye pou nou pataje chanèl la. Chanèl la pou mwen, mwen di nou mèsi anpil, mwen renmen nou anpil. Nan lòt, m pral montre nou manje a, and then m ap wè nou nan lòt videyo mwen. E sa se vyann nan, ou wè m fèk retire li nan fou, li still ap fri nan bagay li ye a. Sa se vyann nan, ou wè vyann nan byen sèk, ti po a byen jòn, byen sèk. Di mwen si nou renmen videyo sa, si nou ta vle lòt videyo m ap fè manje pou nou, pou nou wè jan manje a soti. Lè m di w se la pou ta pran sant manje sa. Men ni avèk ti makawoni an, ti mashed potato a, m mete l nan yon plat. Sa se plat mari mwen, m pral pote l ba li. Nou wè manje a parèt byen gou. Ou, m di w se la pou ta pran yon ti moso. Mwen di nou mèsi anpil, m ap wè nou nan lòt videyo mwen.